Arly Larivière se youn nan atis ke ou jwenn anpil kritik sou li e kritik yo pa janm bon. Men kesyon pou n poze tèt nou, poukisa e poukisa se li menm? Majorite gigè ki ansanm avèk Arly yo, ou ta kapab konsidere yo se moun ki san enpòtans. Ann pran egzanp, le ka 2 medam sa yo la k ap travay ansanm avèk Nu Look, k ap fè gig ansanm avèk Nu Look, non sèlman ki p ap byen touche, e answit Arly Larivière ap fè baraj pou yo. Donk fè baraj, fè baraj, fè baraj, kòmsi s on moun ki p ap janm devlope, ki p ap janm avanse, k ap toujou rete la, ki p ap konnen gou ki genyen nan mizik lan, ki p ap konnen lajan ki genyen an, ki kote ki gen plis kòb kèlkonk. Donk se pou sa menm misye l ap bare menm jan de medam sa yo nan djaz la. Ann pran egzanp ke Wadou, ou di mwens youn nan medam yo, chwazi al fè gig ansanm avèk yon djaz. Al fè gig avèk Klass, yon egzanp. Klass deside peye demwazèl sa yo, youn ladan yo, 200 a 300 dola. Yon egzanp, paske djaz yo, yo prèske pa peye kòb sa. Donk, mezi kòb la antre nan mouda yo, epi lòt mizisyen yo menm, yo mèt al soufri. Ok, li chwazi, li di bon, m ap peye w, m ap peye w 200 dola, 300 dola pou gig, pou yon sware. Epi Nu Look li menm se 100 dola, se 150 dola l ap peye. Ou wè kote pwoblèm nan kòmanse? La a, medam yo, je yo ap kòmanse klè. Mizisyen k ap fè gig yo la kounye a, je yo ap kòmanse klè. Yo pral di, bon, si nan Klass m ap fè 200, m ap fè 300, ò, nan Nu Look m ap fè 100, m ap fè 150, la kounye a la, m oblije leve pye m, m oblije kale je m. Donk, se sa a Nu Look li menm, Arly Larivière, pa vle pou medam yo al afwonte a. Donk, otomatikman, medam yo, yo menm, yo kòmanse goute salè meyè ki genyen lòt kote yo. La a, Nu Look ap kòmanse panike, di Arly Larivière. L ap kòmanse boulvèse. M panse ke medam yo, yo gen tout dwa yo pou yo jere tèt yo, paske yo gen yon responsablite ki se yo menm e yo endepandan. Rezon ki fè yo endepandan, pa gen youn nan medam sa yo ki manb nan Nu Look. La a, m panse ke se gwo pwen ke anpil nan nou ki kapab okouran deja, pa gen youn nan gigè sa yo ki, m pa konnen feminen yo kòman yo di yo, si se gigez, m pa konnen si se yon mo franse oubyen sa l ye a, men gig ya, moun k ap fè gig sa yo, medam sa yo, yo pa manb nan Nu Look. Medam sa yo k ap fè gig nan Nu Look lan, yo pa manb. Sa vle di ke yo gen tout dwa yo pou yo al jwe yon sware a djaz ke yo vle. Otomatikman, Arly Larivière li menm, li pa t pwograme yo. Yo jwenn pou y al fè gig ansanm avèk Disip, lojik yo sipoze ale paske yo pa manb. E pe enpòt ou te edmi ansanm avèk yon djaz, otomatikman mwen pa manb, m sipoze ale. E m konnen gen anpil nan nou la kòmsi ki gen dwa di, a sa misye ap di konsa, depi w gentan yon kote, lojik ou sipoze rete la, pe enpòt bagay, kèlkeswa jan sa ta ye. Non, sa se moun ki esklav, bay ti mantalite. Pa bliye ke pou chante s on talan. Otomatikman m gen talan, m oblije eksplwate talan sa. Otomatikman m pa eksplwate l, tankou jan yo te pran talan yo nan men nèg yo, 7 talan m kwè yo te bay nan labib, yon bagay konsa. Donk la a kounye a, y ap retire talan sa nan men w, w ap pèdi l. Paske yon talan se pou fè kòb. Si m konn chante, m sipoze fè kòb ansanm avèk li. Nu Look pa gen dwa ap anpeche medam yo, ap otorize yo men kisa pou fè. Paske Nu Look di Arly Larivière, medam sa yo pa manb nan djaz la. Ki kote medam sa yo te siyen yon papye ke yo se manb? Ò, gon bri kouri k ap fèt la, ta sanble ke medam yo nan albòm Arly Larivière pral sòti a, medam yo pa chante sou li. Ò, si medam yo pa chante sou li, lè w se manb, ou pa vann yo, ò, w ap bare yo. Si m nan yon djaz, si m gen yon potansyalite, la w sipoze vann mwen. Ann pran le ka Mass Konpa. Li pran tout mizisyen li konnen ke ki gen yon talan lakay yo, li vann yo. Li vann yo, non sèlman li mete yo sou kòvè albòm, epi yo chante. Ann gade pou n wè, Baby Joe pa la, kibòdis la chante, li vann li, li montre ke travay ke l ka fè a. Ò li pran Baby Joe, li fè mizik ansanm avèk li. Konbyen mizisyen ki sòti yon mizik ansanm avèk Nu Look? Konbyen mizisyen k ap fè gig la ki sòti yon mizik? Konbyen manm nan Nu Look ki chante sou yon albòm Nu Look? Arly Larivière ap fè baraj pou tout moun. Arly s on moun k ap matirize, kòmsi k ap peze moun, k ap mete klou, k ap frape mato sou mizisyen, k ap maltrete mizisyen. Ò l ap fè baraj, sa e bagay tèt anba. Bagay ti sistèm, gon kote w sòti, m panse ke ou ta sipoze pran elan wi. Nu Look sòti lwen wi. Depi ane anti pou rive jounen jodi a la, Nu Look poko ka kopye non. Arly Larivière poko ka kopye non. On nèg chak ane k ap sòti albòm, chak albòm Arly sòti, albòm yo monotonize wi. Tout albòm yo sanble nèt, tout mizik sanble wi. Ou pa janm vle pran konsèy nan men mizisyen. La nou pap di m ke m ap joure, paske m pa di sotiz. M ka santi gon bagay ki pa mache, gon bagay ki pa bon epi m pale selon konsantman m. Dayè se mwen menm ki mèt mwen menm, se mwen menm k ap travay ak medya pèp la e yo rele m G-Baby Love Production. Ou gen dwa renmen kontni an ou pa renmen l. Malgre sa pataje l, petèt yon lòt moun ap tolere sa ke m ap di a la. Nu Look pa gen dwa, Arly Larivière pa gen dwa l pou l pa bay yon mizisyen chante nan djaz la. E genyen ki kapab. Medam sa yo te sipoze vann nan djaz la, li pa vann yo nan albòm nan. Li pa ka mete pye l sou medam yo pou di ke medam yo pa pral pèfòme avèk yon lòt djaz, pandansetan yo pa siyen oken papye ke y ap travay ansanm avèk ou. Se gig y ap fè, otomatikman jou gig yo a fini, yo gen tout dwa yo pou y al fè gig lòt kote. Yo rele m G-Baby Love Production, n ap travay ansanm avèk medya pèp la. Kèlkeswa kote w wè videyo sa a, konnen se nou menm. E si toutfwa w fèk dekouvri chanèl la, ou fèk dekouvri paj Facebook la, sou akawont TikTok la, pa bliye ke se menm nou menm nan. Depi w wè imaj la, se nou menm. E m panse ke kontni yo, yo fèt se pou ou, se pou mwen, se pou nou tout ke mwen fè yo. E si toutfwa gen yon bagay ki pa mache, ou gen tout dwa w pou kite l nan espas kòmantè lan. Men avèk anpil sajès, kòm se pa ou menm sèlman k ap li kòmantè yo, se pa ou menm sèlman k ap kite kòmantè pou nou, evite ekri de mo ki pa koresponn avèk platfòm nou an. Pa di sotiz, pa di vye mo kòmsi ki kapab deranje yon lòt moun ki pral kòmante. Pa bliye ke gen anpil moun ki trè enfliyan, otomatikman li wè w kòmante mal, menm si l ta pral kòmante byen, men l ap tou pwofite sal espas kòmantè lan. Olye pou mwen menm pou m al nan plede efase kòmantè, bloke, efase kòmantè, bloke, jis pou pa vin fè sa ankò, n ap mande w tanpri, si toutfwa ide w pa pèmèt ou pou w kòmante, pa kòmante. E si toutfwa kòmantè ou pral fè a l ap pozitif pou nou, kòmante. Men depi li pa bon, pa kòmante. Ya, nou se Medya Pèp la, G-Baby Love Production, an nou vanse. New Look, ki se Arly Larivière, se youn nan nèg ke m tande mizik misye anpil, sitou lè m gen pwoblèm damou, paske ou konnen ti jèn nou ye, nou tande ti mizik love nou anpil, alepòk lè m ap koze ak fi, kòm kounye a m vin granmoun, e m kòmanse granmoun, e m te konn pran kèk fraz nan bagay Arly yo wi, hein. Si se yon mal ke m fè w san m pa reyalize. Pa kenbe mwen nan kè w, rankin s on obstak pou lanmou. Ou konprann? Se nèg m ap tande lontan. Mizik misye yo, yo souvan bon. E mizik Arly toujou bon. Men sèl pwoblèm ki genyen, mizik misye yo, yo monotonize. Lè m pale de monotonize, m pa pale de ritm mizik, men m ap pale w de voice yo, de jan mo yo chita a, kòmsi se te menm premye a l te pran, l te remete ankò, paske tout albòm yo, yo sanble. Rezon an, se yon rezon ki trè senp, Arly pa pran konsèy nan men mizisyen, moun k ap pwodui Arly a, Arly pa tande li. Ou konprann, sè ke Arly se yon gwo kibòdis, m ke tout moun konnen, li jwe pyano l byen, men kounya la, èske Arly Larivière li menm, li tande mizisyen yo, lè mizisyen yo di l, Maestro, sa w panse si n te fè sa a? Tankou jan w wè Dener Ceïde ansanm avèk Reginald Cangé, yo chita, yo mete tèt yo ansanm, yo sòti yon bon albòm la. Non, nan Nu Look pa gen sa. E m panse ke pou dosye vann kò a, demwazèl la li gen talan lakay li, li gen bèl kò, tout afè nòmal, malgre se photoshop ke yo ye, ki pa yon pwoblèm, li kapab chwazi vann kò l jan ke li vle. Si Arly Larivière li menm, li enpoze demwazèl la pou vann kò l sou rezo a, or demwazèl la li pa manb andan djaz la, se ke gon lòt bagay. Kounya, èske 2 moun sa yo, yo gon relasyon santimantal ansanm, e si toutfwa yo gon relasyon santimantal ansanm, èske demwazèl la li menm l ap gen kran pou l ta pale yon bagay konsa? E si toutfwa Arly Larivière li enpoze demwazèl la pou l sispann fè gig ansanm avèk lòt djaz, sè ke li gon dwa sou li, e si demwazèl la li menm li ta eseye kanpe pa al fè gig ankò, sè ke li pwouve ke Arly gen dwa sou li, e si toutfwa demwazèl la li menm li pa poste jan de foto sa yo ankò, sè ke la a gon pwoblèm. E m aprann ke demwazèl la li efase tout foto ke l te gentan pibliye yo, lè ke li pran nouvèl ke Arly Larivière swa ap sanksyone l ou di mwens ekskli l pami lè mizisyen ki nan djaz la. M panse ke e sa gen yon reflechi ladan l, gen yon gran refleksyon. E Arly Larivière ap fè lajan, bon sa se sa anpil moun di, ke Wadou oubyen demwazèl la m pa raple m non an byen, se ke s on bèl grenn fanm, li ta renmen pou l an priyorite nan djaz la, sa se de gen anpil moun ki di sa, e yo aprann ke demwazèl la siman li te ansanm avèk Kadilak, se sa ki koz Nu Look Arly Larivière fache dèske l al fè gig ansanm avèk li a, èske se pa yon jalouzi santimantal oubyen èske se pa yon jalouzi pwofesyonèl? M panse ke espas kòmantè lan li ouvri pou nou, ou kapab kite mesaj ke ou vle. Si toutfwa kontni an li enpòtan tankou jan n toujou di l nan espas videyo nou yo, kite yon kòmantè pou nou nan espas la pa anba a. Si kontni an toujou li bon, kite yon grenn like konsa plizyè moun li menm y ap kapab dekouvri sa k ap fèt la. Pa bliye ke nou se medya pèp la, nou se G-Baby Love Production, n ap travay ansanm avèk medya pèp la. Nou espere kontni nou yo, si yo enteresan pou ou, ou pataje yo. Si toutfwa gen yon bagay ke ou renmen, fè nou konnen nan espas kòmantè lan. E si toutfwa li nesesè pou pataje videyo a, se pa neglije fè sa pou nou. Nou se G-Baby Love Production, medya pèp la. Nou espere w nan yon lòt videyo ankò.